Bonjou, bonjou, m espere ou anfòm. Jodi a mwen pote pou ou yon lòt videyo. Nan videyo sa mwen vin pale ou de ipètansyon ateryèl. M vin fè ti pale ou de sante ou. Donk, kòman w kapab jere ipètansyon? Kòman w kapab jere sa? Abòne, peze ti klòch la pou kapab toujou jwenn videyo lè m lage yo. E answit, m ap mande w pou kòmante, pa bliye sa, sitou si w ta renmen mwen pale de yon lòt bagay ke ou menm ou gen bezwen. M ap mande w pou di m sa nan kòmantè a, pou toujou di m sa, pou m kapab toujou pote videyo. Ou menm ou se yon moun ki fè tansyon wo, tansyon toujou ap moute, kòman w ka jere sa? Si ou menm ou pa fè tansyon tou, kòman w kapab ede tèt ou pou pa rive fè l? Donk, kisa ki tansyon ateryèl la? Kisa ki koz ke li menm li moute? Jan w tande mo a ki se ipètansyon ateryèl, sa vle di se nan atè yo ki gen yon pwoblèm. Nan atè yo gen yon presyon kote ke sikilasyon an pa ka fèt byen, e atè yo responsab pou yo kapab voye san nan lòt ògàn yo. Lòt ògàn sa yo, kounye a la, lè yo pa jwenn ase san, yo pa jwenn ase oksijèn, sa ka vin debouche tou sou lòt pwoblèm ki se AVC. Kisa ki AVC a? AVC a se san, paske atè yo gen pwoblèm, yo pa ka voye san, e sèvo a, nou konnen sèvo a se yon zòn ki vrèman frajil, ok, li pa ka viv san oksijèn ditou, ditou. Donk, lè sèvo a li menm, li vin manke san, Lè sèvo a pa jwenn ase san pou l fonksyone, se sa k fè nou konn wè ke moun nan rete konsa, li tonbe, li endispoze. Sa vle di sèvo a, li menm li pa ka fonksyone. Lè sa a, moun nan kapab vin emipleji, sa vle di yon bò l ka ale. Se pa paske w te al leve moun nan non ki fè yon bò l ale a. Se AVC a ki koz sa, se emipleji a, ok? Donk, kounye a la, lè moun nan li menm, li fè AVC a, se san ki pa, sèvo a pa jwenn ase san pou l fonksyone. Sa vin koz moun nan vin tonbe e sa vin koz moun nan vin emipleji. Depann de ki bò nan sèvo a ki manke oksijèn nan, sa ka koz moun nan se bò dwat li ki paralize, sa ka se bò goch li ki paralize tou. Donk, men, kisa ki koz tout pwoblèm sa yo, se tansyon an, se ipètansyon ateryèl la, se tansyon an ki vin wo, ki vin koz sa. Se sa k fè li enpòtan anpil pou kapab jere sa, jere tansyon, jere ipètansyon ateryèl. Gen moun, se lè yo rive an aj, yo gen pwoblèm sa, men gen moun tou, li tou piti, men li gen pwoblèm sa tou, sa konn rive pafwa. Li enpòtan anpil pou jere sa pou pa rive nan pwoblèm sa. Jan m di w la, sante w se priyorite w. Donk, ou gen pou devwa pou kapab veye sa w ap konsome. Lè m di veye sa w ap konsome a, gen yon rejim ki ekilibre. Donk, nou konnen kafe, chokola, bagay sa yo ap moute tansyon an tou. Twòp sèl, twòp sodyòm, magi, jan m di an, chokola, kafe, e diminye sou, m konnen magi a gen anpil moun ki renmen ti magi yo, men tant w ap diminye sou li, sa ka vin koz yon, sa ka vin debouche yon lè ke ou pa anvi pran l ankò. Donk se enpòtan pou jere sa. Paske, grès tou. Fò w kapab diminye nan kantite grès ke w ap pran. Paske grès la tou se yon pwoblèm li ye tou. Paske atè yo tou yo konn bouche akoz de grès. Akoz de twòp grès. Pafwa konn wè yon moun gwo, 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 ou gwo, panse ke se lasante, pandan se maladi w ap rale sou ou. Donk fò w kapab jere sa, jere sante w. Jere sante w, paske sante w, jan m di an, se priyorite w ke li ye. Konn wè gen de moun ki rete konsa, bon, moun nan pa t gen anyen menm. Moun nan te ap fonksyone byen, okipe tout afè l, epi li rete yon lè konsa, wè moun nan nèt tonbe, sa w tande a, li fè yon kriz kadyak, epi li ale. Pafwa w konn di ke moun sa, li pa merite mouri konsa paske l pa t malad pandan li te malad san w pa t konnen. Ok? Donk fòk ou toujou kontwole tansyon w tou pou konnen ki tansyon ke ou fè. Ok, paske gen moun tansyon yo diferan. Tankou gen tansyon nòmal yo konn di se 12 pa 8, pandan gen moun ki konn gon tansyon ki 13, ki 14, epi moun sa li menm li nòmal, li pa janm gen, li viv avè l nòmal. E lè l kontwole l, li toujou jwenn sa. Lè sa moun sa li menm tansyon sa, se yon tansyon ki fè l byen, ki nòmal avèk li menm. Si l diminye, li gen dwa pa fè l byen. Si l pli wo tou, li p ap fè l byen. Donk, fòk nou jere sa, paske se enpòtan anpil, anpil. Sitou m konnen nou renmen sèl, nou renmen magi, paske lè sèl lan li menm li twò wo nan manje a, sa li vin tankou redui nan kantite dlo ki nan kò w. E sa k fè w konn wè lè w ap manje manje sale, ou konn gen entansyon swaf. Ok? Donk, fòk nou kapab jere sa jan nou kapab. Fè efò pou sa. M konnen Ayisyen, Ayisyèn yo, m konnen nou renmen ti manje gou nou, anpil magi. Gen moun, y ap frit yon ti mamit diri, y ap mete 3 grenn, 2 grenn magi. Si w se yon moun ki konn fimen tou, fòk ou kontwole sa. Donk, evite fimen, evite pran tabak, jan m di an, paske sante w se priyorite w. Ke si w pa gen sante, ou p ap ka travay, ou p ap ka al travay, ou p ap santi w byen. Jere strès ou tou. M konnen strès la li menm se yon bagay ki bay anpil pwoblèm. Donk, menm si m konnen ke ou gen dwa pa santi w ka jere l, men fè efò pou sa, paske strès la li menm li bay anpil pwoblèm pou sante. Strès la ka koz tansyon w moute. Si w se yon moun ki dyabetik, li ka koz sik ou moute. Ok, bon, m pa pral pale de sa. Ok, nan yon lòt videyo m ka pote sa pou nou. Donk, fòk nou jere sa. Fè egzèsis tou. Egzèsis la ap ede w anpil, anpil, anpil. Egzèsis la bon anpil, anpil. Egzèsis la koz san w li sikile pi byen. Pou m fè yon ti rezime tou kou, jan m di an, wo tansyon ateryèl la se yon bagay ki bay anpil pwoblèm, ki ka koz ou fè tout vi w paralize, kouche, ou pa ka pale byen, moun pa ka tande sa w ap di, ou kouche la ou pa kapab itil tèt ou anyen. Se sa k fè li enpòtan anpil pou jere sa. Diminye kantite sèl w ap pran, magi, kafe, tabak, fimen. E si w se yon moun, si w se yon moun ki ipètandi deja, donk, jan m di an, toujou kontwole tansyon. Toujou kontwole tansyon an. Lè w kontwole tansyon an, li wo, pran medikaman w. Sa kapab ede w tou. E toujou pran prekosyon sa yo mwen sot di la yo. Plis toujou. Donk, fòk ou kapab jere sa, paske rete tout vi w paralize pa yon bon bagay. Donk, si w te renmen ti videyo sa, si videyo sa te ede w, pa bliye pataje l e abòne.